Inyon Ewopeyèn te fè sosyete sivil lèzanglè kado yon bòt an ka de katastwòf natirèl pou l kapab evakye moun et autres. Men, sa gon ti tan la a, depi y ap chèche bòt sa, yo pa wè l nan komin nan. Èske w kapab ban nou yon eksplikasyon sou li? Avan menm mwen reponn, kiyès ki chèche l? Yo di m nan espas ke l te ye a, paske gen moun Kiyès ki chèche l? Madam, nou gen moun ki fè pati sosyete sivil. Yo chèche l nan espas li te a, dayè li te lopital la. Komite pwoteksyon sivil. Li te la, lopital la, li pa la ankò. Ou konnen pou m ta reponn kesyon sa a, fò moun sa a ta la? Non, moun nan pa bezwen la. Èske li la? Ou menm ki majistra komin nan, se majistra w ye? Non, fò l ta reponn. Si l rete, li ka di sa l vle, jan l vle, lè l vle. Li ta dwe la pou m reponn li. Kote yo te di m li ye a. Ki kote w ka verifye? Lopital la, kote l te ye a menm. Ki kote l te ye? M ale, m deplase m ale. Paske ou konnen, si yon moun di yon bagay, m p ap pran l konsa. Nòmalman, fòk mwen fè rechèch pa m. Nan pozisyon ke w ye a, moun ke w ye a, ou pa ka chita sou yo di. Oh. Ou pa ka chita sou, tande, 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 fin tande. Jounalis la gen dwa pou li pa revele sous li. Nou gen dwa sa. Non, tande. Lapolis kanpe devan nou, nou gen dwa sa. Lajistis kanpe devan nou, nou gen dwa sa pou nou di l. Tande, ebyen, tout sa ki dwe devwale lajman laj fo ke l sètifye. Pa gen oken, oken ke w ka jistifye pou w di w pa wè l. Paske li fème anndan yon kontenè. Kontenè. Men si l fème anndan yon kontenè, tande, responsab la pa ouvri l ba ou, kòman w pral di sa? Tout moun te la lè ke l t ap deplase a nan kontenè a. Vwala, si w di l deplase, m pa gen pwoblèm. E kounye a, m ka ba w rezon k fè l deplase. Ki rezon ki fè l deplase? Èske w konprann? Men pa chita sou yo. Non, non, ann pa fè sa. Bon. Mwen verifye nan kontenè a. Ou pa nan kontenè a, ou pa gen kle kontenè la, kòman w pral verifye? Mwen di w mwen verifye. Wi, bòt la deplase. Nan ki objektif li deplase? Nan objektif li deplase, paske li anndan kontenè la e li pa deplase ni pou l vann, ni pou l lwe. Nou pa di l pa ka lwe, men l pa deplase nan objektif ni pou l vann, ni pou l lwe. Nan ki objektif? Sa n fè a, se paske direksyon depatmantal di, te di, bòt la pa dwe fèmen anndan kontenè la san ke nou pa janm itilize l, rive yon lè tout bwa ki fè l la yo gen pou yo pouri, yo pa kapab fè sèvis fò n mete li o sèvis. Nou konnen de 2012 a jodi a, petèt bòt la itilize sèlman an 2016, lè te gen Matthew, e chak jou, DPC mande ki sa n fè. Ebyen nou menm avan menm pou nou fè l la, sa n fè avè l, tankou nou gen direktè sant de sante a ki fè pati komite pwoteksyon sivil, paske se tout enstitisyon leta yo ki fè pati komite pwoteksyon sivil. Men se inifòm ni ki sou mwen la. Kounye a la, li di nou, alò, chak jou y ap di nou pa kite li gaspiye, n ap kite bòt la gaspiye. Kounye a li di, ebyen, ba l, ba nou 2 moun ki kapab verifye pou nou èske motè a bon, èske bòt la bon. Kounye a se li k ban nou 2 moun pou verifye l pou nou. Se sa sèlman n fè avè l, n ap bay verifye l e wi, pou yo te ka ale bò lanmè avè l. Konbyen tan l ka gen deyò la depi l ap verifye, madanm? Li poko gen 8 jou non. Pandan ke n te pale avè yo, yo te gen plis ke 8 jou. E sa n fè a, pou ke l pa gen okenn retonbe, ni sou brigadye, ni sou mwen kòm majistra, nou pa ba yo al verifye l vèbalman, nou fè l legalman. Nou di lajistis, drese yon pwose vèbal pou nou. Sa vle di nenpòt lè, si w vle, ou ka pase fè kopi l. Ou ka pase pran imaj li. E drese yon pwose vèbal pou nou pou di ke nou bay entèl, entèl avèk tout pyès idantite yo, verifye bòt la pou nou. Paske yo te di yo menm, menm lè pou bòt la sèvi fò yo verifye l avan. Se nou menm ki bay tout bagay kòmsi pou fè frè, pou fè gaz, pou netwaye l, pou sesi, pou nou ka sètifye èske li bon. E si nou fè sa? Èske se toujou moun ki nan komin nan? Èske se lòt depatman? Pa moun nan komin nan. Se 2 moun sa yo, bon m menm bliye non yo paske se pa moun m abitye avè yo. Men nou te ba. Bon, nou pa konnen. Pandan ke li pou komin nan, Pa t janm gon moun pandan sa y ap pale, ou menm nan CPC a ki ta di ebyen bon, men gen entèl, entèl ki ka fè l, ann ba l verifye l. Paske nou toujou gen yon asosyasyon pechè nan komin Lèzanglè. Poukisa moun pechè sa yo pa t ka verifye l tou? Paske m pa konnen si petèt direktè lopital la ou di m ki vini avèk 2 moun, 2 moun ke nou pa konnen, ki pa fè pati sosyete a, alòske bòt lan se pou kominote Lèzanglè li ye. Li pou kominote. M panse l t ap pi bon si ke nou te jwenn moun nan menm kominote ke nou ye a. Men jiska prezan, moun nan kominote Lèzanglè, yn fwa ke nou fin sètifye, sa vle di nou te fè l avèk moun ki gen volonte pou verifye si l bon. Pandan ke nou menm nou pa vle, nou pa pral mete l anndan kontenè lan ankò, nou vle mete l o sèvis kominote a, moun Lèzanglè ka toujou jwenn li. Kilè l ap retounen, madam? Èske nan pwosè vèbal la, nou pa di men konbyen tan pou yo pran? Mezi mwa doktòb la nou ba yo pou verifye l pou nou mwa doktòb la, swa ke. Si gon bagay ki pase kounye a, si pandan y ap verifye l, motè kraze, oubyen li monte sou resif, li kraze, kisa k ap gen apre? Enben mwen di w ke nou pa fè sa. Brigadye yo pa fè l pou kont yo, m pa fè l pou kont mwen, mwen fè l avèk lajistis. Se lajistis ki fè yon pwosè vèbal pou nou, ki di ke, ebyen, nou bezwen teste bòt la, èske bòt la an eta de sèvis? Nou menm nou pa ka fè l, verifye l. Pandan ke w ap di sa, tandike gen moun nan pwoteksyon sivil la, chak jou y ap di sa, e se yo menm tou chak jou k ap pale avèk DPC. Yo te kapab di, e pa di DPC sa, kou n deplase l pou nou wè si l ka bay sèvis la, gen moun ki ka rele DPC. Tandike, yo te la, yo pa di, ebyen, an nou pran moun ki nan nan komin nan ki genyen asosyasyon pechè, an nou rele yo vin gade l. Bon, se gade n ap gade, èske n ta bezwen al jis anba bon pa al ba yon moun gade l? Men se paske se yon moun ki petèt ki pa moun komin nan. Men nou pa wè moun Lèzanglè kòmsi k ap sèvi avè. Nou pa mande, nou pa mande. Men kòman pou nou mande? Gen bòt isit paske m al gade dènyèman la yo kenbe pwason m wè se nan bòt nèg yo vin avèk yo. Tande, bon, yo ka fè l. Poukisa tou yo pa di ebyen bon nou gen asosyasyon la ki ka peche bòt la se pou nou li pa dwe rete gad. Se pa moun yo k pou fè sa. Dan men sosyete sivil sou ou. Tande men se pa mwen k fè sa non se pa mwen k mande moun sa yo. Bon majistra yon dènye mo pou nou fini.